Bonjou tout moun, kèlkeswa lè w ap koute jèn gason sa ki gen chanèl YouTube sa, Tripotay Ayiti. Nou konnen yon dosye kouran Ayiti ki ap vale tèren, kote ke Guerrier Henry li ap bay tout enfòmasyon. Anvan nou travèse pou nou koute Guerrier Henry, nou ap mande nou silvouplè abòne avèk chanèl Tripotay Ayiti. Kote ke chak enfòmasyon nou genyen pou nou kapab jwenn ni sou chanèl Tripotay Ayiti. Mèsi, nou pral travèse, nou pral koute Guerrier Henry. Ti mesye kouran yo. Sogener mande li egzibe sa yo rele lèt de garanti ke l genyen an. Li mande pou yo peye l 202 milyon dola ameriken. Dimitri Vob. Boukante lapawòl. Si Dimitri Vob vle la, la reponn, li mande pou ke li ekri gouvènè Bank Santral la pou l di l pou yo peye l tout lajan l, 202 milyon 765 mil 290 dola ameriken. Fò yo bay lajan sa a. Ok. Nan tan nòmal, BRH t ap tou pran kòb la lonje ba li. Nan tan nòmal. Ok. Nan tan nòmal. Paske li gen yon lèt de kredi nan men l. E ki fè ke chak fwa l mande EDH, chak fwa li vann EDH kouran, EDH gen 30 jou pou l peye l, depi EDH pa peye l, li ekri BRH, li di BRH ban m kòb mwen. Epi BRH tou bay kòb la. Epi e konsa lè leta pa egzanp di ta di tèt li li pral fè pewòl, lè l gade l tcheke BRH, BRH di negatif ou pa gen kòb, kòb ou te gen la a mwen bay Sogener li, m bay li pa wè l. E konsa l, e sa yo rele lèt de kredi a wi. Pap pap. Enhen. Dimitri, se li menm ki pale plis pou Sogener, si l vle la reponn. Te gen yon komisyon nan lane 2015, oktòb 2015, sou Michel Martelly avèk Evans Paul. Yo te met komisyon sa paske yo te estime ke Leta, Leta tèlman pèdi lajan nan kesyon afè kouran sa. E ou konnen anpil moun pa peye kouran. Yo di fò yo met komisyon pou kapab regade kontra 3 konpayi sa yo, E-Power, Electric e Sogener. Kontra Electric la fini depi 2014. Yo ba l yon pwopozisyon pou l gen yon lòt kontra, Electric deside di l p ap siyen l. La n ap site komisyon an. Komisyon an di, paske kijan kontra yo fèt? Nou gen dokiman an, men nou pral prezante 2 emisyon sou li demen si Dye ve, yon emisyon total kapital ke n ap fè sou sa demen. Nan ka Sogener la, izin nan se pou leta. Ok, izin nan e pou leta li ye. Varreux 1, Varreux 2 et Varreux 3, se pou leta. Selon enfòmasyon ke m genyen, leta, selon rapò a, leta gen 2 motè anndan an deja. Genyen ki a mazout, genyen ki avèk dizèl. Enben, sou René Préval, yo di pa gen pwoblèm, y ap fè kontra avèk prive. Bon, ou konn ki relasyon Préval te devlope avèk lè Vorbe, notamman madanm ni ki. ¿Tienes dificultad para concentrarte cuando estudias inglés? Por esto, no ves ningún progreso en tu inglés y esto te frustra. Ki petèt trè pwòch de Vorbe, Elisabeth Delatour. Epi, Préval siyen kontra ansanm a nèg yo, men fò m di w, Li finalize sou René Préval, men se te depi sou Gérard Latortue, kestyon pwojè sa a, yo t ap pale de li, kestyon kouran avèk Sogener. N ap raple ankò, izin kot Sogener ap vann kouran an, se pou EDH li ye. Nou klè sou sa. Dakò? Sèl sa m ap di pou aswè a, ann atandan ke m vini sou demen, si Dimitri Vorbe vle, l a rele oubyen l a fè de lòt kòmantè sou li. Komisyon an di, Sogener fè yon bagay yo rele surfacturation. Ou konn sa k surfacturation an? Lè bagay la te pou tan, epi l gwosi l. Sogener fè surfacturation, selon komisyon an, de plis de 140 milyon dola. Dayè, depi yon moun nan surfacturation, ou gentan konprann sa sa vle di. Se pa sèlman Sogener, men E-Power tou nan surfacturation. Fè EDH peye plis ke sa l te dwe peye. E selon komisyon an, pa Sogener la monte a plis de 140 milyon dola. Komisyon an menm avanse pou l di, kouran nèg yo boule pou tèt yo a, yo fè EDH peye l. Kouran yo boule pou tèt yo, kòmsi pandan y ap fè motè yo pase a, kouran yo boule pou tèt yo, yo fè EDH peye l. Yo fè EDH peye pou mazout, pandan ke se dizèl y ap boule. Ou wè rapò sa a, mwen fin li l. Lè m fin li l, m ta renmen w li l ou menm. Lè w fin li l, w ap konprann sa k ap fèt sou teren an la. Lè w fin li rapò sa a, dokiman sa a, n ap raple w se yon komisyon ki te fòme an oktòb 2015. Oktòb 2015. Ban m ba nou moun ki te nan komisyon an pou n kapab alèz, pou n ka, pa egzanp, lè n gen komisyon nan men nou, komisyon prezidansyèl, oke, m pral ba nou non moun ki te nan komisyon yo. Mwen menm lè m fin li rapò a, gon bagay m di tèt mwen. Oke, gon bagay m di tèt mwen. E m pral eseye di nou la. E gon bagay m di tèt mwen, m di tèt mwen, monchè, gen de moun nan peyi a, lè w wè pa egzanp, sa rive ke yo gen pwoblèm, gen de bagay ki pi fò. M pral ba nou lekti moun ki te fè pati komisyon sa. E m pral fè n tande yon deklarasyon, yon son. Depi n fin tande son sa n ap konprann. Paske men sa k pase. Ou wè pou fè vrè konba a fò w enfòme.